Alright, jan w t ap gade a, mwen gen avè mwen la yon Mercedes Benz E-Class 450, je crois. Si w ap gade la, ban m leve sa. W ap wè limyè sa ki gen la. Se limyè kawoutchou a ki limen, ok. M pral montre nou kijan ou kapab retire limyè kawoutchou a. Swa si kawoutchou a te plat oubyen si ou chanje kawoutchou, kèlkeswa rezon an, depi limyè sa limen, se konsa ou ka retire l. Premyèman, w ap gade nan bò goch volan an, ok, w ap wè ti kay sa a, ok, w ap peze ti kay la. Epi lè w peze ti kay la, w ap wè anlè a, nan dash la la, li chanje. Ok, otomatikman dash la chanje, n ap avanse swa agoch oubyen adwat, men sa n ap chache, n ap chache service. Ok. N ap chache service. Tankou la, nou nan service, n ap peze bouton an, ki vle di ok. Lè nou rive, n ap desann nan tire. Lè nou rive nan tire, n ap peze ok. L ap make sa, display will be, tire pressure will be displayed after driving a few. Ok, so n ap desann. Epi n ap peze ok. Tire pressure monitor restart. Si w ap gade, otomatikman m fè sa, limyè kawoutchou a ki te la, li ale. Epi kounye a ou ka jis fè back. Retounen nan trip. Sensor sa yon ti jan slow. Epi, that's it.